Hello, hello. Byenvini sou chanèl la. Byenvini nan fanmi an. Byenvini nan Team Adrien, Team Meta X, kote ke nou ap trade chak swa 9h30. Pral montre w rapid rapid kijan ke w kapab fè yon videyo, lè m di videyo. E se tèlman kè m kontan, m pa konnen kisa pou m di ankò menm. Tèlman Meta X la se yon bagay tèt chaje. Kijan w kapab depoze USDT w sou Meta X. M pa menm bezwen pale de ETH, paske ETH la nou tout konnen sa l ye deja, frè byen wo. Donk mwen pwal montre nou kijan nou kapab fè depo. Lòske ou fin konekte sou account ou, sa se paj d'accueil la. W ap annik antre la nan deposit, ou klike, baw. Apre sa, ou asire w ke l sou USDT TRC20, epi ou kopye adrès sa a. Lè w fin kopye adrès la, ou sòti, w al kote ke ou genyen USDT a. Ok. W al kote ke ou genyen USDT a, sou wallet ke ou genyen lan, swa Trust Wallet. Konprann? Donk, lè w rive la, ou prale nan USDT, kòm sa pa genyen ladan, m ap jis fè yon similasyon. USDT, ou gade ou wè USDT TRC20, epi ou fè send. Lè w fè send, ou depoze adrès la. M pa t kopye adrès la. Ou depoze adrès ke ou te kopye la a. Ok. Ou depoze adrès la la. Epi ou mete kantite USDT a, 250. Epi lè w fini, ou klike sou kontinye. Ou klike sou kontinye. L ap di w ou bezwen 16 TRX pou kapab voye USDT a. Yo di w valè ensifizan paske m pa gen USDT sou li vre. Men si e te ou menm, lè w fin fè sa, epi ou t ap annik peze tèk la, epi ou tann li, deposit la fèt. Lè w gade ou ta pral, lè w antre nan ram nan, w ap fè back, apre sa, ou ta pral nan wallet, ou wè ke ou genyen lajan w parèt nan ti ekran ble sa. Ok? Donk, ou pa bezwen enkyete w, ti lajan sa se yon ti bagay li ye. N a wè nan lòt videyo. Pòte nou byen, se te konsa pou te kapab fè depo, epi antre la, kòmanse trade, kòmanse pran pozisyon, tann lè pwofesè a ba ou, enpi baton. N a pale, se te yon plezi. Se te lidè pa nou, Adrien.